Gade sa whatever fè monchè. Alèkile la, piga Sony al konnen se kòb m ap mache bay jèn fanm yo non. Epi m sonje li te mande m on ti kòb pou l al achte, m pa bay li. Mesye. Woy nan lavi sa, lè se jèn fanm w ap okipe, w ap kite pitit ou mouri grangou. Antouka, m espere Sony pa konn anyen. Ah, ou konn bagay yo. M panse se bagay yo ou tande yo. Ou tande sa Whatever fè papa m? M tande men. Monchè, misye se yon vagabon misye ye men. Sa l fè granmoun nan li pa gen rezon baz. Sa n ap fè la menm? Monchè, n ap prepare yon plan pou misye menn. N ap prepare yon po kann ak tout foumi pou li menn. Rezon m pale avè w menn. E sa k rele Sony an menn? Misye ap pran sten de bay papa l, l ap pale pawòl kaka, tenten, tchanpan, di m pran kòb sou papa l. Bon menn misye m ta fout pran kòb sou li menn m ap pale. On granmoun soumoun, granmoun sa tèlman soumoun. M pa granmoun eklere konsa non menn. Ou granmoun, ou on jèn fanm, ou pa konn si l gen mari, pa gen mari, ou bezwen kouche l. M pale pawòl granmoun yan menn. M pa nan tenten menn. Ou wè granmoun sa tèlman soumoun. Bon, si m te ka fè kòb sou li ankò, m t ap fè kòb sou li. M di misye fache. Men la e zanmi m ou ye, granmoun ou on soumoun, m pale avè w. Misye ap ban m kòb bay fanm nan. E l pa konn si fanm nan bay mari. Misye soumoun. M pran kòb la sou misye. E m pral pran kòb sou li toujou wi. Paske misye, e depi l wè fanm nan konn vin kò l. M pral, m ap fin avè l. Bon, menm Sony, sa pran Stella, menm Sony m ka fè kòb sou li. Jan m di w la menn. N ap prepare yon bagay pou li menn. Sa ke n ap fè, m ap tcheke Jordan laba a. Paske m konnen misye ap gen moun. Nou pral fè misye konn kiyès ki rele nou. Enben, kòm m p ap la non, tcheke Jordan. Wi, m ap tcheke misye. Tcheke misye, epi pou nou regle tout bagay, ok man? De tout fason, m ap di w sa konbe. Enben pa gen cho. N ap kapte man, ok? E Jordan m ap tann la. Ou konnen, tout fason fò m al prepare m m al travay. Nèg isit se konsa yo ye, pa gen youn pou ranmase lòt an. Enben e jan w wè a wi madanm, pwoblèm. M ap tann li la depi tann dat la l poko ka vini. Wè, l enève m souvan. Men bon. Bagay la fè m mal mesye. Bagay la fè m mal ou konnen. Bagay la reponn mwen jous nan bò bouda m. Oh. Sa k ka fè mal konsa? Sa k pase? Ou manke fè m bo kou la wi. Sa k pase la papa la menm? Di m, di m. Pitanm, pitanm, pitanm. On bagay wi m t ap reflechi. Sa li la? Ah, ou pa bezwen konnen pitanm. Papa, bon m di w, mwen menm m jèn. Men ki, ou jèn, men ki laj ou? Tande, tande. Kounye a m gen 20 an. 20? Ou bliye. Mesye! Isi a ou konnen se mwen ki dirije l. Sa vle di ou pa bezwen nan kache bagay yo pou bagay yo. Bagay wadèvè a m konnen. Ki wadèvè? Kòb li fè sou ou a papa, m konnen, m konnen. Ki kòb? Sèlman pa kache m, ban m bagay la byen. Men, ou pale de kòb, ki kòb? 50 ewo a, 50 ewo a. Atann, talè wi, ou frape mwen, granmoun mwen ye. 50 ewo a papa, 50 ewo a. 50, kijan w fè konn bagay sa pitanm? Bon, katye a papa, bon, pawòl la e tout l ap tounen sou katye a, tout timoun yo konnen l. Monchè, pitanm m p ap kache di w vrèman. Se pa blag non. M te wè ti bagay. Mele m la, ou konnen fò m al prepare m m al travay tou, m pa ka ret tann li twòp. M a rele w aprè, dakò? Ok bizou ma belle. N a pale. Ciao. Cheri, anfèt, m gen yon randevou avèk yon moun e m ap kite w ale. Epi aprè sa, m ap rele w. Dakò? Ok. M ap rele w, se si, m ap rele w. E m ap rele w vè 13 è kòmsa. Ok, sa mache. Dakò? Ok, bye. Dakò, bon, de tout fason, rantre byen. Ok. Bizou, an. Bizou. Fwa sa kite m aji. W ap aji? Wi. Ou konnen, ou pa byen pè, p ap gen goumen. Ok, ok, pitan, m konprann, m konprann. P ap gen goumen. Wi. Se jis ke m te gentan pale avèk tout nèg yo, m ap tann Jordan, M konn Jordan toujou gen anpil fanm. Men mwen, m te gen nan di m ap jije avèk li, wi. Non, non, m konnen ou pa nan afè, m pa nan afè, ou pa nan goumen. Non, goumen pito, mwen menm pito. Ou pa nan, pa di m, pa di m. Oh, granmoun mwen ye. Ah, non, papa. Bagay yo. Sa vle di m t ap jije avèk li. Ah, non, non. Pa di m sa m panse la, se sa? Non, se pa sa. Men m fè kòb nan redi. Nan redi. Non, bon m di w. Sa ke m pral fè, m ap tcheke Jordan. Enben, pito, dakò, tout bagay nan men w. M lage tout bagay nan men w. Ou mèt pa pè. Sèlman, sèl sa m ap bezwen, pita bat pou la pita. Pita bat pou la, epi tou, n ap jere, n ap tèlman jere sa, wadèvè ap sezi. N ap fè wadèvè kriye. M pa gen mont, non. M bliye. E bon bagay la, non. E bon ti monè la, paske m pa gen anyen la. Konbyen kòb ou bezwen la? Sa w genyen ban mwen? Atan, ban m wè. Atan, wi. Li fè cho, m pa achte yon ti ji m bwè la. Oh. Li pa anpil non. L ap bon. M ap pran, mèsi, m pa t genyen. Ebyen, pita wi m di w. Wi, enben. M pral laba a, pita m bezwen, pita, epi tou n ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen goumen, pa gen anyen. Pa gen pwoblèm, ok. Ok, papa. Ok, men. Yes. Atan, te gen manje lakay la, wi? Wi, gen manje. Ok, manje. Wi, pa. Ok. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. Wi. An nou pa fè la. Lè m rele Lovely. Ay, to Sony ret la pou ap fè revanch papa l. Li pa gen tan pou mwen, li gen plis tan pou papa l. Ah, m pa nan tout rans sa, m pa nan tout radòt sa. Bon wi, li pa janm gen tan pou mwen. Depi m rele se toujou koze papa l, papa l, papa l. Sa vle di ke mwen menm se yon dènye minit kwa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dat m di m t ap vin la franchman e m te janm fè ti kò m ale. E pran pran telefòn nan. Ah, men l ap vin anfas. Ça va? Ouais, et toi? Ou anfòm? Men dat m ap rele w pa janm pran apèl la. Bon, e ou menm m gen randevou avè w depi tann dat la w ap pase pil tan. Kite m ap tann laba. Aprè sa w anfòm? M byen. Jan m wè w la la, ou gen yon oto pral kraze aprè? Non? E ou konnen gade kòman w ye ou menm. Bon, m ta fin pran transfè avè w kanmenm. Fò m mete yon ti frechè. Ou si? Ti bagay vit fè. Ou si? Ben wi, ben wi. Nou menm? Ah, de tout fason, m bezwen w osi. M bezwen w paske gon patnè m la ki an galè. M gen pou m wè avè l talè la. Bon, gon bagay nou pral fè, tu vois. Ah ouais? On deal. On deal. Ou konnen m toujou prè. Ah ben wi, mwen toujou prè. Voilà, e sa k fè se ou m mete sou kou a menm. Ah ben. Ou konprann? M pral eseye rele l pou m wè si m te ka jwenn li. Epi aprè mwen, n ap rete an kontak, m a rele w aprè. Enben ok, pa gen pwoblèm baz. Dakò, poze. La, franchman la, gade yon bèl batiman. Zoe! Yo, sa ki la? Big patnè m. Salut. Salut. Sa se zanmi m nan, Sony. Se Sony. Enchantée, se Slande. Enchantée, Slande. Sa ki la? Enben nou la. Bon, de tout fason, men, bon, de bagay nou te pale a. Wè, baz. Ou konprann? E m te di w ke m ap prepare yon moun. Paske se yon kou serye. Bagay serye. Epi, Slande, mete moun sou ou, m konnen w deja. Nou pral travay wadèvè. E nou menm nou pa fini. T'inquiète, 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 n ap pale, t'inquiète. Nou pral travay wadèvè. Aprè, n ap negosye sa, dakò? Nou pral travay wadèvè. Pa gen pwoblèm. Bon, de tout fason, m kite nou an. Ou pa bezwen pè, baz. Pa de pwoblèm. Yes. Mèsi, baz. Pa pwoblèm. Yeah, yeah. Wi chouchou, toutalè m ap rele w. M ap rele w, ok mon amour. M pral pran machin nan la, aprè sa pou m deplase. Paske la m pral, e nan parking nan m pral la, m pral pran machin nan. M ap rele w talè. Pa enkyete w mon amour. Je t'aime chérie. Toutalè, ok? J'adore. T'inquiète. Anfèt, sa ke m ta renmen pou fè pou mwen, tout fason, Jordan gentan esplike w. Wadèvè fè yon kòb sal sou papa m. Wadèvè, sèlman m ap ba w 50 ewo a, si w gen malè ou pa ban m fanm lan. Granmoun, ban m 50 ewo a. M pa nan, m ka ri la konnen blag m ap fè. Bagay serye. On sèl 50 ewo a wi. Granmoun mèt ban mwen. M gen depi tan m nan grangou lakay li, m pa ba l anyen. M ap ba w li, ban m 50 ewo m ba w fanm lan. Ou si? Ban m 50 ewo a. Antouka, bon nan nan men w. Non, m ba w fanm depi anlè. Premye fwa, di m ti tèm li. Ti tèm li. M ti tèm li. Pa gen pwoblèm. M rele l rele w, w ap vin jwenn li. M konnen misye ap pran pòz gran bòs li. Li gen nan men l vrèman. Sa vle di n ap tou fè kòb sou li. Sa vle di 50 ewo l fè sou papa m nan, fò nou fè l doub, plis menm. Pa gen pwoblèm. W ap pase anba, misye ap anba. L ap anba. Wi, l ap anba. Menm kote yo konn kanpe a. Vwala. Epi tou, tout bagay nan men w. Ok, m ap jere sa. Epi tou, nan kòb misye bay la, fò w pran ti bagay. Oh! Bon, m ap gade sa m ka fè pou ou, men e mwen k ap pral sou, e mwen k pral regle tout bagay. Tout bagay nan men w, men m konnen misye ap pran pòz gran bòs li, li toujou gen chèk nan machin li, li toujou gen kòb. Tout sa l ba ou pran. Epi tou pran yo, epi tou mwen pa bliye majò Dan, jere yon ti bagay. Ok. Tande? Pa gen pwoblèm. Mèsi. Ok. Ok, yes. M ap fè sa. Ok. Cheri, m ap pase kòmsi w pa wè m. Orevwa. Oh. Bonswa. Bonswa. Non m se Wadèvè. Mwen se Slann. Oh! Kèl bo non! M poko janm tande non sa a non. Sa fè m plezi men ou ret bò isi a, men souvan m wè w ap pase la. Wi, m ret bò isi a, m pase souvan. E m ap veye w lontan osi. Ah wi? Ah men wi, m ap veye w lontan paske m vle pale avè w men m on ti jan wont, m pa konn ki jan de moun ou gen nan lavi w, m pa vle kanpe w konsa. Paske, kòm m ka di w, on gran nèg ret on gran nèg. Paske mwen, m pa renmen pale anpil mwen menm. M se on nèg ki gen posiblite, gen lajan, wè, tout sa e machin mwen, garaj mwen, sa e kay mwen, se mwen menm. Bon, m pa konnen ou menm, e kòman sa ye bò kote w, kòman m ka ede w, sa w vle m fè pou ou. Paske mwen menm, mon amour, se jan m di w la, bon, twòp pale anpil. Paske mwen menm, depi mwen wè on fanm, e aksyon m fè. Mete nimewo w la, epi sa k pou fèt la, m ap fè l, epi pa gen pwoblèm, e. Wè men mwen menm son ke m pa bezwen pale anpil bèl pawòl mwen menm se sa m vle a se aksyon li ye. Non men m pa gen, bon e sa m ap chache bon, bon tyen Kòmanse. Men anvlòp sa li gen yon ti likid ladan l ki pa bokou atan, atan, atan m gen chèk sa m t ap mennen pou anplwayè m yo la, men yon chèk mete montan w vle, met nimewo a epi se pase mwen pa m sèvi mwen menm e afè lajan m regle e pa lajan paske m pa gen tan al depoze w mwen menm paske m gen m pa regle m pral pran machin mwen m ale men pran taksi chèk la met montan w vle se ou k konnen. Epi met nimewo w la epi nòmalman pou m kontakte w pou nou wè. Pase lajan m genyen m pa nan fè bòd. Epi ou se yon bèl ti m ap vire w ankò. Mèsi bokou. Bon m eseye sone pou m wè si sa mache. Wè se bon, se bon pa gen pwoblèm. Epi mete montan w vle sou chèk la. Pa gen pwoblèm. Se wadèvè. E m nèg lajan an. Dakò? Li bon. Pa gen pwoblèm. Mwen m pa nan pale anpil lajan. M fin pale avè w an. Wi, w fin pale. Tout bagay nan men w. Wi, tout bagay ok. M ap tann, m ap rele w. Ou mèt rele m a nenpòt kè lè. Nenpòt lè m vle. Lè w vle. Epi pa gen pwoblèm. Non, twòp pawòl. Men lòt chèk sa osi. Si sa fini, petèt li tou nan men w, w a fè rezèv aprè. E sa k rele wadèvè a. E nèg lajan an sa. Mèsi. Ok? A la pwochèn. Pa de pwoblèm cheri. Ale, on s'appelle. Tout bagay regle. Se vre? Wè, wè. M kontan, m kontan. Sèl m konnen ti fanm nan, pa dèyè ti fanm nan tout bon non. Non, w pa bezwen pè pou sa. Se yon plan wi. Ok. La, wadèvè gentan sou sa. Ok. La, misye nan pòch nou. Mwen menm pral travay, tout bagay nan men w, epi tou fè manje osi. Pa gen pwoblèm. Fè manje, epi tou, e, n ap wè lè m vini, tande? Ok. Ok, fè atansyon wi. Ok, fè atansyon, tande? Ok. Wi. Li bèl wi, anfòm. Mèsi. Fon ti vire m wè cheri. Tonnè krazèt anmwey. Monchè, senyè. Ay cheri. Cheri. Sa gen la? M sansib la. Deja? Oh, oh wi, m sansib. Men tounen, m ap pale avè w. Oh cheri. Men sa gen? Ayayay. Men tounen pou m pale avè w non. Ou fè m kanpe sou 3 pye. Alo? Wi cheri kòman w ye w anfòm? Non, m pa byen avè w ditou. Ah, a chak fwa m ap rele w, ou ret la w ap di m ap okipe de bagay pa paw. Ou pa janm bay mwen, kounye a w di sa. Ah, m tèlman pa gen tan, m te di w sa, ou konnen bagay papa m nan pran tout tan m, e pa fòt mwen chouchou. Ah, pandan m ap di w sa la, moman sa la menm, pandan m ap pale avè w la la, m byen kwè w a kòmanse ap peye sa l te fè a. Wè, m te pale avèk Sland, ou konnen Jòd te ban m Sland, tout bagay yo regle. E pa fòt mwen manmi, ou pa bezwen fache, ou konnen mwen avè w, ou konn bagay yo, nou p ap fache. Sa k ta di mwen menm nan laj m ye la, m t ap gon bèl fanm tankou w. Ah wi? Oh wi. Ou twouve sa dwòl? Non, li pa fin dwòl nèt. Ayayay. Ou kontan wi? Ey. Depi. Ale nèt. Men senpleman fò kafe nou pa sot nan lari. Hein? Fò gade sa sekrè. Wi, sekrè, sekrè. Sekrè. Fò n bouje la, patnè. E prese ap prese la pou n ale nan pak la la menm, paske la, m gen randevou avèk madanm nan la menm, fò m vire pou nou wè bagay sa, pou nou bay, pou nou wè kòman n ap jere sa. M gen randevou. Bon la m ap sot travay la. Wi, m ap sot travay. Pita n a pale. Enben fò w fè jan pou nou rankontre wi, pou nou pale plis. Fò w ban m ti tan pa m nan tou. M ap pase bò kote w la pita. Paske la monchè grangou la, m t al travay, m fin travay. E la m te pase pou m achte yon bagay pou m manje, m pa jwenn. La m pral antre. Enben oke, oke chouchou. M ap rele w, oke. N a pale. Bizou. Ata, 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 ata. M pa kwè e nan rèv m ye la. Ata, mwen wè fanm nan koze la, mwen Ata li pa pale twòp. Mwen wè fanm nan di kòm granmoun nan. Granmoun nan, granmoun te fè kòb sou li a. Mwen wè fanm nan di granmoun nan. Ata, ata, ata. Ata se mwen granmoun, mwen fanm nan di granmoun nan. Fanm nan granmoun nan pale. Ata. Ki tenten sa chéri, mon amour? Qu'est-ce qu'il y a quoi? Oh. Qu'est-ce qu'il y a encore? Eh, granmoun sa, rete la, rete la. Rete la ou menm. Sa k pase la ou menm, granmoun? Men whatever. Eh, granmoun, fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, granmoun. Fèmen, eh, ou menm, sa w fè nan fout granmoun la ou menm? Sa k pase nan fout granmoun sa la ou menm? Se madanm ou? Se fanm pa m sa, eh. Donk, ki kote w ale ou menm? Lese l pale granmoun, granmoun, m ap fout ou souflèt granmoun. Pa nan tenten a granmoun non. Men ou menm, poukisa w ap kriye la? E pa fanm mwen ye? Poukisa w ap kriye? E pa madanm mwen ye? M te janm avè w? Ou pa t avè m? Ay, ay, ay. Kòm kwa? Ban m kilè m t avè w. Mwen la. Tout kòb m ap ba ou la, ou pa t avè m? Ah bon, ou byen di wi, tout kòb w ap ban mwen, lajan m ap defann. Pou sa w te pran m la? M byen di w, lajan mwen t ap defann. Wi granmoun, kisa m te konprann? Wi, sa te konprann. Sa k pase? 50 euros m la ou te fout vale. Ou panse se vin al tande cheri. Se bon. Bon, se nou menm, degaje nou. An, ou granmoun, ou nan fè mwen van jenn gason. Pa te konèt dan granmoun nan. Granmoun cheri, se bon. Mwen avanse fini. Ou ta granmoun nan, ou ta pa mwen. Ou ta m ap souke.